Y ap meprize moun k ap fè mechanste. Moun ki pa. Sèvitè pa m! Sa k pase? Bon, sa gen la frè pa m? M pa janm wè w menm. Sa ou konnen m la. Nèg ap poze, ap priye, fè yon ti repase, chache lapawòl Bondye, ou konnen. Nèg poze. Sa di m non frè pa m, kòman w ye menm? Nou pa p fè yon ti chita menm? Ebyen ban m pran ti bagay non papa. Ay Dios. Reyalite frè pa m, m swete Bondye beni w anpil paske konsèy ou t ap ban mwen an, yo remoute m anplis e sa fè m plis ankouraje nan levanjil e ban m kouraj pou m kontinye, pou m pa dekouraje. Men m ta swete ou menm k ap ban m konsèy la fò w veye w. Ah, ou konnen, enpòtan, enpòtan. Ebyen, ann kite kantik, ann pran lapriyè, patnè m. Di m non, frè m. Sèvitè! Ou konn gon ti dam ki fèk vin legliz la? De kiyès w ap pale la? On ti dam menn ki konn mache avèk sè Noéline, ou pa konn kiyès, on Kati konsa m kwè. Kati pa fèk vini non frè m, li te la lontan, depi lè m pa t poko mache legliz m te konn wè Kati wi. Waw! Bès menm frè pa m, e kòmsi pou mwen li fèk vini, paske sa se on ti zanj. Gade nou lè fini frè pa m, ou pa gen kou a nan Kati, ou menm ki konn ap ankouraje m, konn ap pale de Kati, de kisa w vle pale m la menm? Ou kwè jan bagay la te bon yèswa pitit, m rete m sezi. Mezanmi. Premye jou m wè bagay konsa wi. Oh medam, Jezi beni nou, kòman nou ye? Amèn, e ou menm? Mwen byen gras a Dye, sa nou fè? Ah nou la, ki meyè jodi an, bòde lage tèt la. Ah pitit ou konnen, m ap bay tèt la fon ti van men ou konnen. Sèvitè yo, sèvant Bondye fòk yo toujou mare tèt yo pou al nan prezans Bondye. Bon pitit ou pa janm pa maske, ou pa rele apre kò. Kòman maske a cheri? Ou pa janm bèl pitit. Kòman, non, e mwen menm sa m genyen? Non, epi ou renmen pantalon cheri, ou mete pantalon. Gade, kite lòt la fè sa li ka fè, se pou Jezi l ap travay, menm mwen m poko pran Jezi m gen pou m pran. Kite lòt la, ann ba lòt la pale sa. Mwen ale m annik kite nou. Ou mèt pale chita la tande, chita la tande, pa okipe tout sa, depi m ap di sa, pa wè moun nan pou imilye l, moun nan fè sa li ka pa ou menm ou fè sa w ka. Jezi ap retounen wi chouchou. Pou mank pit la pale. Ke Bondye beni w. M pa kache pale w sèvitè. Ooh lòlòy mwen vire l fè lòlòy mwen vire m gentan gon ti zye pou li wi sèvitè. Mezanmi frè pa m, genlè w pran levanjil la pou yon bagay ki piyay. Levanjil pa piyay non, ou menm k ap konseye m frè pa m, fò w mete pye w nan bon platon wi. Kounye a w ap vin di m konsa w pale m de Kati, de ki Kati te ye? Ah sèvitè w konnen m se lòm sèvitè. Se vre m se lòm ou konnen fò nou gen ti kè nou konn bagay tou. Mwen m ta vle konvèti tou men plezi nan mond lan tèlman bèl pitit. Yè swa mwen fin nou pase nan pwogram pitit bagay sa tèlman dou. Se sa m avè ti sa t ap pale la. Gen lè l panse w entwodi sa fè w wè li t ap vin pale la konsa. Anben ke Bondye pran kontwòl. Waw frè pam jan wap pale la pa kite satan pran kèw non paske bon travay wap fè a lè yon moun ap fè travay konseye an satan pa vle wè w avanse non frè pam. Ah sèvitè bèl moun sa satan pa ka nan bèl moun sa vre. Jan te konn ap dim ti bebe ou pa ka pran bout bannann pou mete nan konnya se yon grenn mayi wap mete kounya. Pitit kòman kòman bwa piwo a? Ti gason bwa piwo gitaris nan legliz la tou. Mwen menm mwen pa renmen pou pitit nou kalite moun legliz sans vye bo gason se moun legliz way pran. Ah sèvitè ou konnen ou fèk vini nan levanjil ah na gentan pale ou pap konprann mwen tande. Ok frè pam. Ah pale men li ti bib ou non. Pa gen pwoblèm frè pam. Ke Bondye pwoteje w. Onè. Wi. Antre non. Bondye beni w sè Noeline kòman w ye? Mwen anfòm, chita non. Oh dakò. Kòman w ye menm souple? Mwen anfòm, mwen anfòm, pa gen pwoblèm. Waw! Ou chita wi. Te kwè lòt jou pandan ke m ap mache ansanm avèk mennaj mwen an, epi mwen wè yon ti gason ki t ap kotize ansanm avè m. Men ti gason ki t ap kotize ansanm avè m nan, epi Ou gen je pou li. Oh Letènèl, di yon mo pou li. Men sa Bib la t ap di m nan, li di m pawòl moun ki gen bon konprann fon kou lanmè. Sèvitè a kite Satan pran tèt li, m regrèt sa pou li. M ta ou mesye fimye cheri. Sa vle di, donk, m ka pa rayi fason l, men donk, m pa di m renmen Men ou sipoze gen mennaj ou pa sipoze antre moun sou. Non, bon, levanjil la di konsa pawòl Bondye di ou pa dwe rayi moun. Ou pa dwe rayi moun, men sa pa vle di m te renmen E pa nan sans sa mezanmi, bon ou gen mennaj ou moun nan ap kotize w, ou sipoze bay kòd long, ou pa sipoze kanpe pale. Epi ankò tou pitit, bon m di w, bon m fin esplike w. Pandan m wè ti gason an konsa epi kè m sote, epi mennaj mwen pa t gentan wè l, epi apre sa ankò tou sèl mwen ki te gentan wè l, epi apre sa mwen vire m ale. Oh oh, ou wè ansanm avè l? Wi, men vrèman ti gason an m te wè l te byen kanpe, l te byen abiye, franchman m pa rayi pèsonn. Ebyen ou gen je pou li. Jan chita wi paske wap fè ti wap li ti lekti w la se byen paske depiw kretyen se avèk sa pou nou wi. Wi, ou konnen, se avèk moun nou ye la nan. N ap fè ti lèkti. M kontan. An pasan, kot Kati? Pa Kati anndan, wi. Oh, li la? Wi pitit, fè atansyon, mwen menm mwen pa rete. Ou wè ti sa fè kòlè, li pral fache avè m. Epi ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Dakò. Al ak Bondye. Ou menm tou. Kati! Lèti. Granmoun k ap Men non, li nou toujou ap anmède moun, ou pa konnen travay m ap fè. Bonswa, men mwen. Kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Nou anfòm, mèsi. Tèt chaje. Mwen resevwa gen vizit wi, ma. Ah bon, sa pa t ap fè bri yo t ap fè? Wi. E poutan e pou ou l t ap mande wi. E vre? Wi. Ebyen ou pral fin kontinye pou mwen sa m t ap fè a? Men wi, chita non. Kòman w ye cheri? Mwen byen. Jis cheri, m sonje depi premye fwa mwen wè w la, mwen tranble. E vre? Wi, ou vrèman bèl. Chaj. Wi, ou ka bouke di sa, men pa bliye se kretyen w ye, ou fenk wè m, ou pa ka kouri di w renmen m konsa. Ou pa ni konèt mwen ni an blan, ni an nwa, w ap di w gentan renmen m. Jis, Wi cheri, reyèlman, Bondye pa opoze moun renmen yon moun cheri. Se Bondye, okontrè cheri, si m renmen w se paske pandan ke m ap mennen yon lit ki se levanjil, mwen bezwen yon moun nan vi m, si ke m bese pou m ap tire wòch dèyè advèsè a, paske m gen yon satan anfas nou n ap tire wòch dèyè l, si m jwenn yon moun k ap ranmase wòch met anlè pou mwen, sa ap fè m pi byen cheri. Men pa gen pwoblèm non, men pa bliye ou konnen se kretyèn mwen ye, fòk mwen konfime Bondye avan pou m konnen si sa vyen de Dye, poutèt ou fenk wè m ou pa ka kouri di ou renmen m konsa. Bon cheri, mwen vin lakay ou jodi an, sèlman mwen te vle fè ti pale avèk ou, pou m wè ki kòman ou ye. Ou vle di se pou mwen ou vin la? M pa jis vini pou ou non men. Nou menm jèn gason sa yo nou toujou ap ba moun bèl pawòl, mwen m pa fin kwè nan nou menm poutèt mòd moun yo, moun ka di gen anpil jèn gason legliz ki blofè, mwen m pa fin kwè ditou nan nou menm. Ou ka bouke wè yo al legliz epi epoutan yo pa sou anyen vre, lè yap baw pawòl manti yap baw, m pa fin kwè. Jis imajine cheri. Se pa tout jèn gason k legliz ki kretyen, men se pa tout jèn gason k legliz ki payen. E vre. Wi. N ap kontinye pa yon lòt moman, dakò? Dakò. Noeline! Wi. Nou pral kontinye vin pale avèk sèvitè. Ah bon, nou gentan fin pale? Wi, pa grand choz non, jis, ou konnen, m te, kòm m kontan wè w e m te vle wè Katie tou, epi jis, ou konnen. M pap rete non cheri, m kontan wèw e m kontan wè Katy tou epi m pap rete epi m wè ou tap fè lèkti kontinye fè lèkti an epi nap wè pita nan sèvis lan m swete ke Bondye akonpaye w dakò ou menm tou rete avèk Bondye. Dakò. Mesye sa kap pase jèn yo konsa yo pran levanjil la pou se piyaj tèt chaje ke Bondye fè yo gras. Alo Mikey? Alo? M sonje w. Mwen menm tou. Kilè w ap vini? Nan yon semèn k ap vini. Fòk ou vini wi, paske e matant mwen m mande telefòn nan pote pou m pale avèk ou. Ou te pwomèt mwen ou t ap soti avè m. M ap fè sa, dakò? Wi, dakò. Pase bòn jounen. Ou menm osi. Yeah, mwen ap vini mwen tann chache nou. Dakò? Salut. Bonswa. Jezi beni w. Anfòm, anfòm. Mwen byen, gras a Dye. Mwen kontan vizite w, cheri. Ah, kòman sante a ye? Kòman pase w, anfòm? Anfòm, wi. Se yon ti bò kote pa w, anfòm wi. M anfòm, gras a Dye. M pa janm tande w. Bon, yè, m pa ka te sou mòd. Sa di non. M anfòm, wi. Oh! Medam, kòman nou ye? Gadon fi. Manman nou renmen, kote nou prale? Lakay ou nou t ap prale. Epi kounya m ap soti la wi. Nan yon ti nou prale. Tèt chaje pitit, enben e lakay ou nou t ap vini sa n ap fè? Enben soti m ap soti lè a gentan rive sou mwen m pa ka. N ap tou sot ansanm? N ap soti ansanm. Enben ann ale. E ou manman? Ou bèl wi. N ale. M pa t panse w t ap vin la jodi a non. M vrèman m te gen yon randevou avèk yon patnè m te prèske ale wi men imedyatman w rele nan telefòn nan la m vin siprann m pa t panse w t ap vin la jodi a. Non, menm mwen m pa t panse si m t ap vini tou non, men m te anvi wè w, se sa k fè ke mwen di konsa m p ap pase jounen jodi a pou m pa wè w. Apre sa kijan w santi w menm di m non? Mwen byen, m pa pli mal, Ou manje deja? Ou te manke m. Ou manje deja? Mwen manje, mwen pa ko manje men m pa grangou, se tou. Epi ou menm ou fè sa? M manje wi. Ok, mwen byen. Men ti kal ou pa sekirite mwen, papa? Bon, se jis se yon vwazin ki pot manje pou mwen. Vwazin? Anben fò w degaje w wi pou w marye pou vwazin pa pot manje pou ou ankò. Bon, m ap fè sa wi men. Eskize wi, kite m pral pran apèl la. Ou fin tande? Mete w alèz, pa bezwen pè non. Dakò, non pa gen pwoblèm. Kilè m ap vin ret bò isi a mesye? Yo, kote madanm papa? Kòmanse, m pral pale avèk ti medam yo paske m byen avè yo, fòk mwen esplike yo m vin kay mennaj mwen an. Yo, sa k pase?